Zanmi entènot, byenvni sou medya pa w. Mwen se Arthur Jean Pierre. Premye minis Garry Conille vizite premye kontenjan gwoup polisye Kenya yo ki rive ann Ayiti nan kad misyon miltinasyonal dapui a la sekirite a, MMAS. Premye minis Garry Conille mande popilasyon an pou rete konfyan, pran pasyans pandan gouvènman li an ap avanse ak pwosesis pou retabli sekirite nan peyi a. Yon ekstrè nan deklarasyon Premye minis Garry Conille. Donk mwen menm, m kwè ke nou a la veille d'un nouveau départ. M ap mande popilasyon ayisyèn nan pou l ret konfyan. N ap travay avèk patnè nou yo. Nou gen angajman tout patnè nou yo. Nou gen plizyè peyi ki pral fè pati de kontenjan ki pral vin sipòte nou yo. Nou gen plizyè nasyon ki angaje a nos côtés pou nou reprann peyi nou. Donk n ap avanse. M vle popilasyon an kontinye gen yon ti pasyans. M vle ke l ret vijilan. N ap avanse. Premye minis Garry Conille pwomèt tou sipò gouvènman li an ak PNH la, li di k ap kontinye fè travay li ki se sekirize popilasyon an. Jan nou menm n ap trete fòs de polis nou, nou deja an diskisyon avèk DG lapolis la pou n pran tout dispozisyon pou ke polisye nou yo gen tout sa yo bezwen pou yo kapab fè operasyon yo. N ap gade tout, nou remete tout bagay sou tab la pou n wè kòman nou ka asire nou ke polisye nou yo gen kapasite, anviwònman, sipò e apui yo bezwen pou yo kapab fè travay. M ta vle nou konprann sa e m ta vle l klè, Polis nasyonal nou avèk lame Dayiti ap travay. Se konsa ke nou sekirize ayewopò, se konsa ke nou sekirize lòt sit, se konsa ke nou kenbe bandi yo sou la defansiv, nou pa t janm sispann travay. E nou vle rekonèt efò mesye polis nou yo ki pèdi lavi yo paske y ap eseye pwoteje e defann pèp ayisyen. E jodi a, avèk apui sa, premye seri dapui sa e apui k pral vini yo, n ap ankò mye ekipe pou nou reprann peyi nou, kay pa kay, katye pa katye, vil pa vil. Anviwon 450 nouvo polisye ki gradye semèn pase a pral ranfòse diferan inite espesyalize polis la nan kad batay l ap mennen kont banditism lan ann Ayiti. Mwen se Arthur Jean Pierre pou Mediapart. Ovwa. Jean Pierre reporting from Media Pow Now. Mediapart, bonswa, mwen se Arthur Jean Pierre. Bonjou, bonswa, telespektatè Mediapart yo. Non pa m se Guerline Fenelon e m an dirèk Washington DC.